ba ou l, se pa yon vis prezidan k ap ba ou l, se pa yon majistra k ap ba ou l, men se Bondye k ap ba ou l, piske Bondye se omnisyan, se omnipotan, piske Bondye konnen lè w te fèt, anvan w te fèt, li konn konbyen branch cheve ki nan tèt ou, li konn kisa k ap pase anndan w kounye a, pwoblèm ou genyen, difikilte ou genyen an, avèk dlo k nan zye w la, touman w nan imilyasyon, kalamite w, difikilte w, moman nwa w yo, piske l konnen l, aswè a m vle w konnen Bondye ap fè pwovizyon pou ou. Prèske fè 9 è, nan kèlke bòn minit nou pral pase ansanm, n ap fè yon ti pale pou nou kapab fè resòti enpe selon jan Sentespri Bondye gide nou, kisa ki inite e kilè yon moun vrèman ini e ki kongregasyon ki ini. Èske Bondye vrèman li ap chache yon moun ki ini? Èske Bondye vrèman ap chache yon legliz ki gen yon pakèt moun ladan l ke nou vini, nou tout la ki vini la, nou chita ansanm? Èske pandan ke nou chita la, se ini nou ini vre? Nou vle etabli aswè a avèk ou nan premye sware a, diferans ki genyen antre yon gwoup moun ki reyini avèk yon gwoup moun ki ini, ki vrèman pa menm bagay, e ki benefis ki genyen pou moun ki ini e ki benefis ki genyen tou pou moun ki sèlman rasanble ansanm. E nou vle ale pli lwen pou nou di w konsa ke Bondye pa bezwen yon kongregasyon, men Bondye ap chache yon kò ki ini, piske Kris li menm, li se tèt la, men legliz lan se kò a, kidonk l ap chache kò a, l ap chache bali a. Si mikwo sa m retire pil la ki ladann nan, ou mèt di m sa w vle l pa ka pale, piske pil la pa ini avèk mikwo a, fonksyon ke mikwo a gen pou l fè a, menm lè m ta met bouch mwen m pale, p ap gen yon pawòl ki sòti, paske son an pa travay. Nan tout bagay yo, genyen yon asanbleman, kidonk gwoup legliz lan ke Bondye ap chache a, l ap chache yon kò ki ini ansanm, se pa reyini, men ki ini ansanm kote ke tout manm yo kapab ini ansanm. Inite se pwodiksyon Bondye nan lavi kretyèn yon moun. Se parapò avèk sa k te di nan Efezyen premye, 2, 3 ki fè lòd inite sa a vin bay nan Efezyen 4. Gen moun ki di yo menm yo pa vrèman ranpli yon gran plas nan legliz lan, yo pa sou chè a lè dimanch maten, lè dimanch yo pa la, yo p ap chante nan gwoup dam nan, ki vle di moun nan vin santi ke li pa vrèman enpòtan legliz la. Li pa vrèman gon gran enpòtans vre. Men m vle di w aswè a se pa vre ditou, ase souvan moun ke w pa wè yo, e moun sa yo, se son dè jan ki regle dè bagay trè trè espesyal ke yo ye. E mwen gen sè mwen ki gen anivèsè li, li ap fete jodi an, I wanna say happy birthday to you, Bondye beni w. Men aswè a mwen pral itilize w, ou mèt pase devan, piske se ou k ap fete, se ou m chwazi, ou mèt vin jwenn mwen devan. Piske nou konnen se yon ti koze m ap fè avèk nou pou aswè a, pou m etabli kisa inite a ye e ki enpòtans chak grenn moun gen legliz, nou vrèman ap antre nan mesaj nou demen Dye voulan. Tout moun dakò? Nou gen sè nou ansanm avèk nou. Bòn fèt. Bondye beni w. Ke gras Bondye kouvri w. Gras Bondye anvayi lavi w. Ke Bondye nan amou l, nan mizerikòd li, nan konpasyon l, ajoute plizyè ane sou lavi w. Ke gras Bondye pèmèt tout ane k ap vini yo pi bon ke tout ane k te pase. Ke pwodiksyon Bondye tonbe lakay ou an abondans depi jodi a pou jiskaske Kris retounen e ou rete lakay Bondye. Se swè m pou ou. Sè mwen ap fete anivèsè li. Li se yon legliz. Ok? Sè m se yon legliz. Ou mèt ouvri de men w. Li gen de men. Nan de men sa yo, sa se kè dadorasyon. Sa nou rele worship team nan. Right? Moun sa yo la, se mizisyen yo. La, right here, se gwoup dam nan. La, right there, se gwoup dòm legliz lan. Sa se timoun yo. Men an nou di ke tout pati sa yo, ou mèt desann non, tout pati sa yo nou ka wè yo. Right? Nou wè tout pati sa yo. Men kiyès moun ki ka wè kè li? M ap pale moun fizikman, nou moun ak moun, moun ak moun. Èske gen yon moun ki wè kè l kounye a? Èske, menm lè w etidye medsin ou non, èske gen yon moun ki ka fonksyone san kè? Kè a se pati ki bay san nan kò a. Ok, èske gen yon moun ki wè poumon l? Èske l ka fonksyone san poumon? Kidonk, se pa paske w pa wè kè l oubyen w pa wè poumon l ki fè yo pa enpòtan, ki fè yo pa travay. Se yon ansanm ke l ye, poumon an gen fonksyon pa l. Si poumon an pa travay, li gen pwoblèm, pa kò l pa blese, ou pa ka wè san k ap koule a, men si l pa gen san, l pa ka viv. Sa vle di w pa la, se pa paske w pa sou chè a k pou fè ke ou rekonèt ou pa yon moun ki enpòtan nan asanble a. Se pa paske w pa yon mikwo nan men w pou w rekonèt ke ou pa ini vrèman vre, paske chak moun Bondye rele nou, li ba nou yon enpòtans. Kris se tèt la, ou menm ou se fwa a, mwen menm mwen se trip la, ou menm ou se gwo pons lan, mwen menm. se vant lan, ou menm ou se jenou an, yon lòt se pye a, yon lòt se tèt la, yon lòt se zòrèy la, ki vle di nou chak gen fonksyon pa nou. 17 di konsa, pa rapò ak lanmou ke nou genyen antre nou, pral fè lòt moun yo konnen nou se disip Bondye. Se paske nou menm nou ini ansanm, se pa reyini nou reyini, men nou ini ansanm, piske nou gon lanmou nan nou, lè yon moun vini la, menm lè moun nan poko vrèman vre a 100 pou 100 nan bagay la, men pral gen fil kouran lanmou an k ap antre nan moun nan, k ap filtre nan moun nan, ki pou vin pèmèt ke moun sa li menm, li vin wè ke nan bagay, ah, jan bagay sa bon an, m ap pran yon bagay ladan kanmenm. Ou pa janm pase yon kote, ou pran sant yon manje, manje a santi bon! Yon bon ti manje ayisyen, yon ti ke bèf, yon diri kola pwa wouj, yon bon ti kokoye ladan l, bagay la santi bon! Epi w di, waw, gad jan manje santi bon, e sa ka gou. Ou santi w ka goute. Se menm bagay la. Se pa, levanjil pa gen anyen ladan l ki diferan avèk sa n ap viv la. Se youn nan rezon ki fè ke Jezi te itilize anpil bagay imen pou l te kapab pale avèk disip li. Li te itilize anpil bagay ke nou ka wè, de prèv tanjib. Bagay ke nou ka manyen, bagay ke nou ka resanti pou nou kapab, pou l kapab pale avèk disip yo. Pou nou kapab byen konprann kisa okenn lòt predikatè te di w. M pa konn kisa w janm tande yo di w, men aswè a m ap di w sa, e sa m di w la, pa rapò e pouvwa Sentespri m siyen dèyè l. Pa gen ankenn pouvwa, pa gen ankenn manifestasyon di Sentespri, pa gen ankenn mirak, pa gen ankenn gerizon k ap fèt kote k pa gen inite. Si pa gen inite pami nou, pa gen anyen k ap regle. Nou vini, nou reyini, nou chante, nou fè kè nou kontan, nou danse paske gen mizik pou nou danse. Men se pa adorasyon nou vin bay Bondye, paske piske kè nou pa ini, pa gen adorasyon vre, e pa adorasyon ou vin bay Bondye, Bondye pa ka resevwa adorasyon nan men moun kè yo pa ansanm. Lè ke nou ini ansanm, vwala, men vwala kounye a nenpòt moun ki parèt la, ke yo konnen, ke yo pa konnen, otomatikman yo gentan wè kiyès moun ki fè pati gwoup dam legliz la paske nou an inifòm. Inifòm pa vle di inite. Inifòm se yon rema pou lòm wè ke nou ansanm. Men sa se pa inite. Lè nou ini ansanm, gen mirak ki fèt. La preuve est très grande, le jour de la Pentecôte, Actes des Apôtres 2. Se ansanm Jezi te mande yo pou yo rete, piske yo dakò yo rete ansanm, nan rete ansanm nan, Sentespri vini, gerizon fèt, delivrans fèt, moun vin konvèti, moun vin repanti, se la ke pou nou pran prèv ke inite, se la ki gen lavi. Se la Sentespri Bondye abite. Mwen li pou nou Sòm 133. Se yon sòm ke mwen renmen anpil. Depi y ap pale de inite, m toujou renmen itilize sòm sa a. Sa ki pi bon pou mwen, ki enpòtan pou mwen, se lè li di konsa, lè nou rete ansanm, nou demere ansanm, nou ap jwenn non sèlman benediksyon, men lavi pou letènite. Kisa ki lavi pou letènite? Lavi pou letènite. Kisa ki benediksyon e kisa ki lavi pou letènite? Benediksyon an, se pa lè w rive nan syèl la ou pral use li. Si w vle use pa w la lè w rive nan syèl la, se ou k konnen. Men benediksyon an depi w la. Maladi yo, yo vini w chase o non de Jezi. Ou jwenn yon benediksyon deja. Pitit ou, Bondye pèmèt ke malgre enfidelite w, Bondye prezève pitit ou, li prezève maryaj ou, li prezève fanmi ou. Malgre jan bagay yo ye, pitit peyi a ap dòmi nan lari, men ou menm Bondye ba w kay pou dòmi. Sa se benediksyon yo w ap jwi la wi, se benediksyon materyèl yo ke w ap jwi la. Malgre jan bagay yo ye, ou menm w ap fonksyone nan peyi a, e pitit peyi a p ap fonksyone nan peyi a, pitit peyi a ap viv anba pon. Ou poko janm soti nan lari pou wè pitit peyi a k ap vin mande w yon dola? I beg for change, I'll do anything for a dollar. Please donate for food. Homeless and hungry. Sa se pitit peyi a ki fèt nan peyi a, men ou menm ou soti an Ayiti. W ap jwi benediksyon Bondye yo. Men aprè benediksyon sa yo w ap jwi sou tè a, sa ki pi bèl la, se lavi pou letènite. Nan lavi pou letènite a, se kote mwen menm ak ou pral rejwi ak Papa nou pou toutan. Men tout sa yo, li se benefis moun ki ini ansanm. Piske Jezi se tèt la, depi kò a ap fonksyone byen, tèt la kontan. Anndan tèt la, ou jwenn zye, ou jwenn zòrèy, ou jwenn nen, ou jwenn bouch, e andedan tèt la, se li ki rann tout pati nan kò yo fonksyone paske se la brenn nan ye. Depi pa gen sèvo, pa gen brenn nan pa fonksyone byen, ebyen pa gen ponyèt ankò. Ponyèt la pa ka fonksyone, kò a pa ka fonksyone, tout bagay, depi ou wè, depi moun pèdi bon sans li mantalman, li pa ka fè anyen, ke rad li sal, li pa reyalize l sal. Ke l ap mache nu, li pa reyalize l ap mache nu, paske sèvèl li pa travay. Men piske Jezi se li menm ki tèt la, se li k kenbe brenn nan, se li k kenbe lespri a, se li k je espirityèl ou pou wè, lè w atache w nan Jezi, w ap rann ke ou vin wè, fòk ou ini ak frè w, fòk ou ini avèk sè w, nenpòt moun ou wè ki pa aksepte pou l rete ini avèk moun anndan legliz, legliz ki pa gen inite, Jezikri pa demere ladan l paske tèt la p ap rete kote ki pa mache byen. Tèt la p ap dakò pou l rete kote ki dozado. Tèt la p ap dakò pou l rete kote ki gen batay. Tèt la pa dakò pou l rete kote ki gen pale. Bondye kouman di l pa yon lòm pou repanti. Kidonk, si Jezi di m konsa fò m fè plis, m dwe fè plis. Men nan fè plis la, priyè ke li fè nan Jan 17, li mande ke pou nou pwouve pa lanmou youn pou lòt, nou se disip li. Se atravè lanmou youn pou lòt, lè de moun, ann chita nou pou nou pale. Bon, lè de moun ini, yon mari ak yon madanm. Mari ak madanm ini. Labib di konsa, nèg la va kite manman l ak papa l, li pral ini. Li pa di abite. Li di l ap fè yon sèl. Sa vle di, yo pral ini yo ansanm. Lè moun sa yo ini ansanm, se la k vin fè yo gen pitit. Sa vle di, nan inite gen pwodiksyon, gen benefis, gen avantaj. Moun ki pa ini, pa gen pwodiksyon, pa gen avantaj. Si yo pa marye pou yo ansanm, yo pa gen timoun. Lè ke Jezi di yo, yo va ansanm, y ap fè yon sèl, piske de moun sa yo vin fè ansanm, kounye a la yo vin gen timoun. Yo fòme yon fwaye, se te de moun, de moun nan vin fè twa, yo vin gen kat, yo gen sis pitit, sa vle di fanmi an vin fè uit, gen miltiplikasyon ki fèt. Kote ki gen inite, ki gen tèt ansanm, gen miltiplikasyon. Nan matematik, prensip matematik, pa janm gen yon nonb ke ou bezwen plis pou mwens li. Si w bezwen nonb lan avanse, ou pa ka mwens li, w ap plis li, w ap miltipliye l. Men kounye a la, sa vle di, gon inite, gen yon gwoupman, gon rasanbleman. Pou nou ini ansanm, premye bagay ki pi enpòtan e ki crucial, ou oblije rete nan lapriyè. Aimez-vous les uns les autres. Se pou mwen renmen w, se pou m renmen w, se pou m renmen w, se pou m renmen w. Li pa de koulè, li pa de gwosè, li pa edikasyon, li pa de travay, li pa de kanè bank, mwen dwe renmen w. Piske kounye a mwen renmen w, lanmou sa a vin rete nan mwen menm avèk ou, ebyen lanmou an se yon, m kapab di se yon kouran ki antre, ki konekte, ki vin rann ke ni mwen menm, ni ou menm, nou ka fonksyone byen pou Bondye. E Jenèz 11 pale nou kote ke Bondye pral mete konfizyon lè lèzòm deside pou yo bati yon kay, yo wè syèl la tèlman bèl, nou tètu depi lontan. Fò nou monte montay pou nou wè si n ka rive kot Bondye ye a. Kisa Bondye fè? Nou mèt pale, pa preche m ap preche, pale m ap pale. Kisa, poukisa fè l te fè konfizyon? Thank you. Sèlman pou l ka met divizyon pami yo. Li kreye yon divizyon, si w pa konprann mwen, m pa konprann ou, m pa ka ini avè w, m pa ka pale avè w, nou chak ap fè pa nou. Kidonk, m vle montre w ke pa gen yon kote w pral rive vre si w pa ini. Legliz lan, gwoup dam nan, gwoup timoun yo, gwoup dòm legliz lan, p ap ka fonksyone si se lè dimanch nou vin reyini la. Yes, ou met yon bèl rad sou ou se vre. Wi cheve w byen bèl. Ou bwòdè vre. Soulye w bèl vre. Men se reyini ou vin reyini ak yon gwoup moun ou pa ini avèk yo. yo, paske kè w pa avèk yo, paske lespri w pa avèk yo, paske nanm ou pa ansanm avèk yo, paske ou menm sa ke ou wè a ak sa yo wè a se de bagay diferan. Nou pa gen menm objektif, nou pa pral menm kote. Lè m wè nwa ou wè wouj, lè m wè wouj ou wè ble, lè m wè ble ou wè gri, lè m wè gri ou wè chokola. Ki vle di sa m vle di w pa la kote m vle antre avèk ou kounye a, m vle w rive nan pozisyon pou w konprann ke lè w rete lakay Bondye, e la ke Bondye kapab mete w, lè l mete w lakay li, ou jwenn ak frè w, ou jwenn ak sè w, nou ini ansanm, nou rete nan lapriyè, nou rete nan lapawòl, gen inite, se lè Sentespri Bondye demere, e kote Sentespri Bondye demere, Satan pa gen plas li la, li pap ka abite lakay ou, li pap ka anmède fwaye w, li pap ka toumante legliz ou, li pap ka toumante travay ou, li pap ka toumante atmosfè w, paske ou an inite anndan legliz ou, ou an inite avèk frè w, avèk sè w, piske w an inite avèk frè w, avèk sè w, vwazinaj ki bò lakay ou a, wi ou pa konnen l vre, men lè l gade l wè jan w ap viv, li wè w s on moun espesyal, li wè w s on lòt moun, se sa menm Jezi di nan Jan 17, atravè lanmou ke w genyen, atravè inite sa ke w genyen, atravè pasyon sa ke w genyen, li pral reyalize ke ou gon bagay espesyal k ap fèt nan lavi w, ki pa fèt nan lavi pa li. Se sa k pral fè l vin jwenn ou, pou nou vin rini ansanm, pou nou kapab bay Bondye adorasyon, pou n bay Bondye louwanj, pou nou sèvi Bondye byen. Pa gen pèsòn moun ki kapab di m konsa, ou deside w, ou just di konsa, ou pral kondwi yon machin, se sèl volan ou bezwen. Si se sèl volan machin nan w kenbe nan men w, piske se volan w ap vire, epi w pa bezwen rès ansanm lan, ou mèt just pran volan an sèlman, kenbe l nan men w epi al mennen l a volan w kenbe nan men w. Si pa gen inite pou gen motè nan machin nan, pou gen transmisyon nan machin nan, pou gen kawotchou nan machin nan, machin nan pa kapab kondwi pou l fè ankenn bagay. Se volan an sèlman w kenbe, ou pa kenbe kawotchou machin nan lè l ap kondwi, ou pa kenbe transmisyon machin nan, ou pa kenbe kabiratè machin nan, ou pa kenbe ankenn lòt bagay, piske se sèl volan ou bezwen nan mitan fènwa sa la. Ou pa bezwen limyè non, ou pa menm bezwen limyè, paske ou p ap kenbe limyè a nan men w, men se volan ou pral kenbe. Anben, pran volan ou kenbe nan men w, epi desann Wellington nan fènwa pou w wè kisa k ap pase. Piske se tout bagay yo pou rasanble nan machin nan ki pou fè machin nan mache. Se menm bagay pou mwen ak ou. Aprann konnen jodi a. M pa konn ki pozisyon w jere nan legliz la, men aprann konnen sandout se yon zòrèy sèlman w ye. Sandout se yon lang ou ye, se yon grenn dan. Gen nan nou la, e ti grenn dan dèyè a nou ye. Gen ou, se yon sèl branch cheve w ye wi. Gen nan ou se yon zong ou ye. Ou pa wè? Gade, sa se pla men, sa se do men. Poukisa Bondye mete de po diferan sou yo? Yo ta fè men yon sèl koulè. Men si rezistans pla men an genyen, do men an pa genyen. Se lè Bondye met toulède ansanm, ou vin wè yo te bon, yo fè sans. Si li te fè dwèt li pa met zong sou yo, sa k t ap pwoteje l? E lè kò w pran grate, ou poko janm wè yon gratèl pou kòmanse grate, pou bezwen zong pou grate? Bon, men sa k pi bèl la, m pral di nou bagay desandèt la. Ou poko janm gen zòrèy k ap grate w epi fè konsa? Ti dwèt sa enpòtan. Epi se li ki pi piti wi. If you can't scratch your body, you can just go like that. Kisa ou pral fè si w ta rache tout plim je w? Tout pousyè sot nan la y ap pran nan grenn je w. Ou pa imajine w gen nan nou se yon plim je nou ye anndan legliz la? Ou pa imajine w gen nan nou se yon tounen w ye, se yon plim anndan tounen an menm ou ye, jis anndan tounen w ye. Gen nan ou se yon zèpòl, gen nan ou se yon pye. Kò, se yon kò Jezi bezwen. M ap di w li nan bon kreyòl pou w byen konprann li. Jezi se yon tèt, li bezwen yon kò pou l repoze tèt la. Piske Jezi se kò a, Legliz la, se tèt la, legliz la se kò a, li bezwen kò a pou l depoze tèt la. Men piske kounye a la ou se yon kò ki gen yon sèl moun ki fèt, li gen yon sèl ponyèt. W ap di moun sa se yon moun ki domaje, nèspa? Paske depi w fèt, ou wè tout moun fèt a de ponyèt. Li manke yon bagay. E lè Jezi li menm ki èt siprèm, ki bezwen yon kò pou l depoze tèt li, ki se legliz la antyèman ki kò a, epi lè l parèt legliz la, ou menm ki jwe wòl ponyèt la, ou vire do w al fè wout ou. Ou bon, lè misye ye differently, ban m di nou lòt jan diferan. Ou menm ki jwe wòl ponyèt la, ou deside se pye w vle ye. Bon, ou di mwen ponyèt, m pa vle ponyèt ankò mwen menm, se pye m ap ye kounye a. Konnya tou jan m diskite avè w pou l di w l pa vle plas li pral nan pye w. Konnya tou jan m di w l bezwen tounen w grenn dan. Chak moun, piske se yon kò nou ye, andedan kò a gen plizyè pati. Gen òganis ki anndan yo e gen manm yo ki deyò yo. Tout mache m ka mache la, se pa de jarèt mwen ki pèmèt m ap mache. Se kolòn vètebral la k kenbe. Si m gen pwoblèm nan kolòn vètebral mwen, w ap wè m ap mache konsa. M p ap ka mache dwat. Men si m pèdi yon ren, m ap ka toujou mache. Men si m pèdi de ren m yo, m pa ka mache. Se sa k fè w tande anpil moun ale nan doktè pou yo pral fè lavaj san, paske yo gen pwoblèm nan ren yo, sa yo rele kidni an. Yo pral chanje san, yo pral lave san. Se tout pati yo ki pou fonksyone byen. Lè yon moun de bòn sante, w al fè yon tchèkòp, tout moun ki la al nan doktè, w al fè yon tchèkòp. Lè w al fè yon tchèkòp, ou rive, doktè a di w wi, everything is perfect. Ou santi w byen, w anpè, paske kò a ap byen mache. Ou fè blood test, epi yo rele w, yo di w konsa ke cholesterol is perfect, blood pressure is perfect, blood sugar, tout bagay bon nèt, ou bon, 100%. E yo gen yon tèm ke yo itilize nan medsin nan, yo di you have the green light. Sa vle di ke ou bon, tout bagay bon pou ou, limyè vè pou ou. Ou santi w bon, pa vre? Yes, no? Talk to me, I'm talking to you, talk to me. M pa preche. Se pale n ap pale. Ou santi w byen? Right? Si ou menm ki lòm, lè yo di w kò a bon, ou santi w byen. E Jezi li menm, li bezwen kote pou l depoze l la. E lè kounye a w al nan doktè, yo di w konsa ke kolestewòl ou a 310. Tandiske souf ou ap rache, jan ti bout chicken fri yo gou. Ou reyalize an verite ou pa ka manje yon moso pwason fri, ou pa ka manje yon moso poul fri, ou pa ka manje yon moso oxtail ou ke bèf, paske kolestewòl la twò wo. Ebyen si ou menm ou santi w konsa, lè ke kò a pap mache jan pou l mache a, e Jezi menm ki kreye legliz li, ki mouri krisifye pou legliz li, lè Jezi bezwen kote pou l repoze tèt la, epi lè l parèt li jwenn tèt la sal, li jwenn tèt la pa pwòp, li jwenn tèt la pa an inite, li jwenn tèt la manke dwèt, li jwenn li manke zòrèy, li jwenn tèt la manke yon sousi, se yon sèl grenn je l genyen, grenn je a mache, oubyen grenn je a pete, oubyen grenn je a di li menm, li pa vle pou plas je, je pral nan zòrèy, si je nan plas zòrèy, se yon mons ou ye, si nen an nan plas bouch ou, kisa w t ap ye? Ou pa janm wè yon moun ki pote nen l nan plas bouch li pou l ta ye. Ou pa janm wè yon moun ki gen yon grenn je anba pla pye l. Grenn je w se nan tèt ou l dwe ye. Epi kounye a chak moun chanje kò yo. Kòm ke pou w rete an inite e pou deside ou di ou menm men kisa m pral fè. Se pa paske nou dakò, nou tout di konsa ke m dakò pou nou fè yon konferans dam ki fè w ini vre. Se pa paske w dakò pou fè yon konferans dam ki fè w ini. Wi, nou ka pran yon desizyon ansanm epi nou pa ini. Se pa desizyon nou pa pran ansanm ki pral rann ke nou se moun ki ini non. Moun ki ini, se chak pati ki nan kò a ki konprann fonksyon yo nan kò a. Ou konnen se pye w ye, m konnen se zòrèy mwen ye, m konnen se zong mwen ye, ou konnen se nen w ye, ou konnen se dan w ye, ou konnen se gòj ou ye, ou konnen se trip ou ye, ou konnen se san w ye, ou konnen se kè w ye, ou konnen se poumon w ye, ebyen kounye a w dakò pou w ret nan pozisyon w epi pou w jere fonksyon an selon la parole de Dieu, selon la Bible, pou w rete nan prezans Bondye, pou w chache foure prezans Bondye andedan w. Lè prezans Bondye anndan w, ou mèt di w sa w vle, si Bondye demere nan ou, ou p ap ka nan divizyon. Si Bondye demere nan ou, w ap ini ak frè w. Si Bondye demere nan ou, lè Sentespri a ret anndan w, Sentespri Bondye pote inite. Jezi vini, li rele 12 disip sèlman. Lè l kòmanse, l ap travay ak 12 disip. Nou gade dè milyon de moun k ap swiv Jezi. Se paske te gen lanmou k fè yo t ap swiv Jezi. Se pa t yon pankat Jezi te gen nan lari a. Li te di konsa, vin jwenn mwen, se mwen k pi bon. Lòt moun sa yo pa bon. Men se paske l te gen lanmou. Li di konsa li menm ak pwòp bouch li. Jezi, wi, e pa mwen non, Jezi, wi. Jezi di konsa, m pa ka fè anyen pou kont mwen. Si Jezi di l pa ka fè anyen pou kò l. Jezi di l pa ka fè anyen pou kò l. Ou menm kiyès ou ye w panse w ka fè yon bagay pou kont ou? Kisa w ka fè? Ou pa ka fè anyen pou kò w, ou pa kapab, ou pa kapab. Aswè a, gade moun ki kote w la. Di mwen bezwen w pou m fè wout la. And say it like you mean it. Ou pa ka fè l pou kont ou, ou bezwen moun pou fè wout la. Ou bezwen moun pou kenbe men w. Ou bezwen moun pou fè wout la avè w. Ou bezwen moun pou mache avè w. Ou bezwen moun pou ini avè w. Ou bezwen moun pou mache fè wout la avè w. Ou bezwen ponyèt. Ou bezwen pye. Paske ou menm se sèl yon grenn je ou ye. Se sèlman yon grenn je w ye. Ou pa ka yon grenn je w ap kouri, ou konnen yon grenn je k ap kouri san kò. Ou sèlman yon grenn je ou ye. Ou pa ka fè l pou kont ou. Ou bezwen lòt moun pou fè wout la avè w. Ou bezwen yon moun pou fè wout la avè w. Pandan setan nou dakò pou nou ini, n ap wè lavi a vin pi fasil. anndan legliz. Pèp Korent lan dakò, yo aksepte, yo vle, yo admèt pou yo viv ansanm, pou yo viv nan lamou, youn pou lòt. M pa vin joure w, m pa vin mete w deyò legliz ou, m pa vin fè w eksplikasyon, men m di w gon travay ou pa fè. M vin di w konsa, tèm ou an bèl se vre, men ou bezwen travay pou w rive ladan l. E Avon Park bezwen travay pou yo rive ladan l. Legliz bezwen travay pou yo rive ladan l. Bò lakay mwen tou wi. Legliz bezwen travay pou yo rive ladan l. Pastè yo bezwen travay pou yo rive ladan l. Paske m ap temwen yon bagay semèn dènyè. Ki bò kolonn pastè chita pou wè kijan pou fè ou se frè m, mwen se frè w. Mwen chita, ou chita. Bon, yon lòt pastè vin chita. Nou youn pa salye lòt, menm lamen nou pa bay, epi nou tout se pastè. Non, ede m konprann sa paske m pa konprann li. Ou legliz la avèk yon sè depi 10 zan, menm non nou pa janm konn. M pa bezwen di w si se kay nou ta konnen. Inite, e vre? We are far from there. Men piske lesyèl pèmèt ke nou chwazi tèm nan, mwen pwofetize ke lesyèl pèmèt ke inite etabli lakay nou. Aswè a, m ap di w yon bagay, piske se koze n ap koze. Mwen vle di w yon bagay, si w te konn vin reyini ansanm, ebyen, mande Bondye aswè a pou l pèmèt ou kapab ini ansanm. Lè ou ini ansanm, se lè sa w ap wè la gloire de Dieu. Lè ou ini ansanm, se lè sa w ap wè mirak fèt. Lè ou ini ansanm, se lè lesyèl ap itilize w. Paske Bondye p ap janm itilize ankenn moun ki nan divizyon. Pa gen plas pou Sentespri a abite. Di nou nan Jan 5 vèsè 30, Jezi di konsa, M pa ka fè anyen pou kont mwen san lòd moun ki voye m nan. Si Jezi louvri bouch li, Jezi wi, di l pa ka fè anyen pou kont li, se paske gen bezwen inite pou nou kapab rive nan lapèfeksyon. Lè Jezi te vin sou latè, li pa t oblije rele disip. Li te ka fè travay la pou kò l. Men li montre nou, li rasanble moun e li fè gerizon. E li bay manje, li bay bwè, li delibere, li delivre. Aswè a, m pa konnen kisa ki anpeche w. M pa konnen kisa k ap nwi w. M pa konn kisa k ap anmède w. Men si w santi ou bezwen fè yon pa ann avan pou w kapab rive nan inite sa a ke Bondye mande pou nou viv ansanm, pou nou demere ansanm, se lè sa nou pral jwenn benediksyon e lavi an abondans pou letènite. Sa vle di ke si pa genyen inite, pa gen lavi pou letènite tou. Se sa menm wi, Sòm nan di. Ke Bondye nan amou l kapab enkane, etabli, plante aswè a, inite pami nou, pou nou youn konprann lòt, nou youn sipòte lòt.